Non, non, mesye, m pa dakò avèk nou. M pa dakò avèk nou. On nèg kapab vle itil sosyete a on lòt kote. Misye gen kapasite, si l gen konpetans, misye gen moun, e misye panse l kapab itil a peyi a, m pa kwè poukisa. Nou pa t ap di Michel Martelly sa, mesye. Hein, nou pa t ap di Michel Martelly sa. Kòmsi Michel Martelly ka prezidan, alò Ti Joe pa ka prezidan. M pa konprann sa n ap di a, mesye. Alò Michel Martelly pi kalifye, pi konpetan, pi moun serye ke Ti Joe. Sa l ye la a? Bagay la cho nan men nou Bertho. Pito n ale oubyen pou N ap rete mesye, n ap rete paske fò nou soti tèt nou la wi. Fedler, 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 eskize, m ap di w rapidman, Ziggy retounen avèk Ti Dio sou ligne nan. M pa konnen. Bon, alò, bon, gon pakèt pawòl ki sot pale nan tèt ou la. Dèyè nou la. E GPPC di, èske se pa yon tranzisyon politik? Fedler defann sa a 100 pou 100. Berthony di li menm li pa okouran kòm moun ki zanmi. Mwen menm ki di se mon konpè m ye, m di m pa okouran. Donk, se ou sèl ki ka di kisa w santi nan pòs sa ou fè maten an. Bonjou, bonjou, bonjou GPPC, bonjou Makonèl, bonjou Berthony, bonjou Pepe, bonjou tout moun, tout oditè la, e bon dimanch laj, sa m ka di ki nasyonal, ki entènasyonal, piske jodi a la se sa ki pi ekoute, e se youn nan radyo ki pi ekoute an Ayiti. M sot tande n ap di afè politik, bagay, eksetera, patati patata. Ekoute, jou peyi a bezwen sèvis mwen, m p ap janm di non. Paske se la m ye, se la m rete, se la m viv, se la k fè m, se la k ban m tout sa m genyen, se la k fè m Ti Joe. Donk, if I have to give back, I will give back. Si m gen pou m bay, pou m remèt peyi a sèvis mwen, m ap bay. E se kèlkeswa fason an. Donk, nan kèlkeswa sa yo fè apèl a mwen an, m ap la. Donk, m di l klè pou tout moun konprann li. Bon! GPPC, ti te pale avan wi la. Avan GPPC vini, m panse ke GP. Non, non. Se Ti Joe pale avèk Zagalo, avèk Berthony, paske dans ma compréhension, j'avais dit tout à l'heure, un homme comme Ti Joe Zeni, extrêmement populaire, et c'est Gary Pierre Paul ki andose sa, extrêmement populaire, ki gen fasilite pou l pale ak moun, et j'avais dit tout à l'heure, pourquoi Ti Joe ne peut pas être utile dans un autre domaine, notamment la politique, et poukisa lòt moun te ka fè l epi Ti Joe pa ka fè l? Il vient de répondre à Zagalo et à Berthony. Il est disponible pour jouer son rôle total et effectif dans quel que soit le domaine. Puisque peyi a ba l tout bagay, donc on ne peut pas exclure Joe Zeni de la dynamique politique, même s'il ne l'a pas encore dit. Il est là, il peut jouer toujours son rôle fondamental, prépondérant et un rôle primordial dans sauvegarde de ce qui nous reste dans ce pays. Alors, PC, tout de suite avec ton approche, bon, mande Ti Zeni, e vu eksperyans sèten atis, swadizan ki te popilè menm jan ansanm avè w, ki fè des expériences politiques, pou nou, pou nous autres, Scoop, Berthony ou Zagalo ou Fedler e Guy Pierre Paul Charles Maconel, e yo pa, yo echwe. Èske sa, eksperyans sa pa fè w pè, menm si se pa yon desizyon ke w pran? Ekout Ziggy, mwen panse ke nan sa peyi a ye la, kèlkeswa moun ki antre nan yon domèn pou kò l, ki konprann li ka fè yon chanjman pou kò l, radikal, ou fouti davans, w ap echwe kanmenm. Si yo mete m pami vòlè, menn, m mèt bon moun, e vòlè m ap sanble tou wi. Si yo mete m pami kriminèl, se kò kriminèl m ap sèvi, men si le jou peyi sa a ap triye bon grenn, ke nou di nou antre nan yon dinamis kote nou di nou pral chanje yon dinamis ki gen nan peyi a, vire chapo a, ke nou fè yon seleksyon, ke nou ansanm, ke nou deside ke nou pral chanje yon bagay. Scoop! Moun ki p ap wè chanjman an. Pa gen manti ladann. Pa gen manti ladann. Sa vle di ke si m di m pral antre nan politik epi m pral antre pou kont mwen, epi let's say ke se nan menm sistèm sa a, nan menm moun sa yo a, menm moun sa yo a, menm sistèm sa a, menm woutin sa a, je suis foutu d'avance. Y ap just wè m tankou yon vòlè menm jan a tout moun. Y ap just wè m, y ap just wè m pa serye menm jan a tout. Le jou gon van k vire tout bon, ke y ap met chak moun nan wòl yo, ke tout moun ap ranpli sa yo gen pou ranpli a kòrèkteman, ke nou gon pwojè, nou di nou prale vè 15 an. Nan 15 an, n ap pral reevalye pou n wè kote n ye, pou n kontinye. Yo, mwen si e sèten ke n ap wè rezilta. Paske, mesye, ke n vle l, ke n pa vle l, blan p ap fè anyen pou nou, non. Gwo koze. Sa k gen la a, se paske nou poko wè l wi, nou k pou met pye n atè la a. Ban m gade si m te ka eseye poze yon kesyon la trè klè e trè dirèk tou. Èske nan moman sa n ap pale avèk nou la, Dieuzeny ap travay sou yon pwojè politik e ki menm ta prè pou si ap gon pwochèn eleksyon pou ke l patisipe? Bon, mwen gen tout bagay ekri, wi. Ah bon? Mwen gen tout bagay ekri. Scoop! Paske di deyò, tankou jan m di w, lè yon nèg ap gade yon match foutbòl, w ap gad Barcelone Real, ou wè tout erè Messi fè, ou wè tout erè Vinicius fè, ou wè tout erè. On grenn bagay m bezwen Zagalo avèk Fedler e Berthony konprann. Lè Gary Pierre Paul Charles, non dinamik l ap devlope l, pito tande m anvan w reponn mwen. Pito tande m anvan w reponn mwen. Paske pa gen nèg k ap vin prezidan nan peyi sa a pou se pa mwen k anonse l, kandidati l, e se pa mwen k soutni l. Mwen di nou sa, mesye. Kite Ti Joe pale, paske nous avons besoin d'un leader dans ce pays. Est-ce que je peux placer un mot, s'il vous plaît? Ban m kite Ziggy, ban m kite Ti Joe fin elabore. Ban m kite Ti Joe fin elabore, apre n ap pran sijesyon. Dakò, dakò, dakò. Ann ale. Joe, ann ale. Mwen se yon moun menm jan avèk tout sitwayen. Mwen se yon moun menm jan ak tout sitwayen nan peyi a ki sibi sa k ap gade a chak jou, ki gade kote pwoblèm nan sòti, ki gade ka ranje l, ki gade kisa n ka fè, ki gade pou n wè èske gen yon chanjman posib, èske gen yon bagay ki ka fèt la, èske gen yon bagay ki ka antre nan, kòman pou n kòmanse dinamik chanjman an. Menm jan ak tout sitwayen, m reflechi sa menm jan e chak fwa m gen yon ide m mete l akote, m debat li kèlkeswa kote m rive a tout moun. Mwen konprann sa k ap pase nan peyi a byen paske ki sa k rive lè w se yon mizisyen, ou pa fèmen nan yon bil de Pòtoprens, ou vin yon sikològ, ou vin yon sosyològ si w vle, ou vin yon sosyològ fòme, fòme byen antandi pa la mizik, pa le domèn de la mizik paske moun yo pi pre w, ou konn tout pwoblèm peyi a, ou wè tout reyèl fas, ou gen tout kalite zanmi, ou gen tout kalite moun ki pale avè w, ou resevwa doleyans tout moun, ou konprann kijan sosyete a fonksyone, ou konprann kijan mantalite gran nèg la ye, mantalite malere a ye, nèg ki nan klas mwayèn nan, plizoumwen an, kòman l panse, ou konprann domèn politik la, ou konprann sa k ap pase a, ou viv li bokou plis ke kèk men nan yon bil ki pa konprann anyen nan mizè pèp sa a jodi a e nan mizè ke n ap pase, mizè. 107.7 FM. Pwa sa a ke nou genyen chak jou k ap fè n fè stwok, sik, k ap fini a ekonomi nou, k ap fini a tout bagay la. Si nou pa konn kote pwoblèm nan sòti, nou pa analize l e pou nou konprann li, asimile l, e apre sa pou kòmanse ekri sou papye kisa k ka ede, e menm si se pa mwen ke m ka transmèt li ba yon lòt moun, se kòmsi m ta di w nou pa ta responsab. Paske mesye, si m la, m pa janm kite peyi a, e se pa kapab m pa kapab kite peyi a, piske mwen se yon mizisyen. M ta ka chwazi al met biznis la nenpòt ki kote, bon m pa fè l. M ret la m ap soufri. Lè m pa, lè peyi a pa bon, m ale avèk tren an. Sa vle di, tout moun ap jwe lòt bò, men m pa ka jwe isit. Tout moun ap fè kòb, men m pa ka fè kòb. Biznis tout moun ap mache lòt bò nan lòt peyi, men se pa bèl bagay m pa renmen. M ta renmen fè l, men mesye Ayiti ba nou tout sa n genyen. Se Ayiti k ban m sa k pi se non an, Ti Joe Zeni. So, of course, mwen reflechi l chak jou. E of course, mwen ekri chak jou tout sa k pase nan tèt mwen e tout kote nou ta dwe kòmanse pou nou chanje sa, sa k gen la. M ap reponn nou klèman ke mwen pa yon moun ki pale met la. Sa vle di ke mwen se yon moun ki trè pratik. Tout sa m konprann, mwen transmèt li. Tout sa m konnen, m transmèt li. Tout sa m pa konprann, mwen mande. Tout sa m pa konnen, m chèche konnen l. E se m fè travay la avèk de moun ke m konnen ki gen eksperyans nan domèn nan ke m al mande. Donk, m ka di w kareman ke Gary ap pale la, se paske gen de fwa mwen rele Gary pou m mande Gary sa l panse de tèl bagay, kijan l panse tèl bagay. Gen de fwa, se Fedlè m rele lè m pa konprann yon bagay ki nan branch Fedlè a. Gen de fwa, se a Zagalo m pale lè m pa konprann yon bagay ki nan branch Zagalo a. Donk, m se yon moun ki konstamman an kèt denfòmasyon pou mwen konprann e answit al ekri sa m panse ki ta ka ranje yon bagay. Donk, m panse ke se pa mwen sèlman non, m panse gen anpil moun nan peyi a, si yo mande, y ap jwenn ekspètiz gratis. Ok. Men Joe, depi ki lè deklik sa fèt lakay ou di kèt, e vu sitiyasyon an la, on nèg tankou m, li enpòtan pou m bay patisipasyon m nan vi aktiv politik e sosyal peyi a. Depi ki lè? Monchè, m ka di w kareman ke mwen kòmanse l apati de, m ta ka di 2017. 2017, 2018. M kòmanse konprann li. M kòmanse ap ba l atansyon. M kòmanse reyalize. E, alò, m kòmanse ekri. Se ke depi lè m kòmanse nan gen madanm, gen pitit, ke m ap viv la, ke m ap achte kay, ke m plase envestisman m isit, eksetera, m te deja wè ke se, m te deja wè ke, m te deja wè kote m prale. E antanke mizisyen tou, gen de kote m rive, mesye. M panse ke anvan fenomèn gang, fenomèn zam te devlope, e Pòtoprens, jan l te devlope l la, m sipoze ke men menm nou konnen tou ke antanke mizisyen gen de bagay ke m viv an pwovens. Li te derape an pwovens lontan sa. Donk, m panse ke tout gagòt sa, tout anachi sa k gen la jodi a, menm mwen wè l ap vini depi 10 an. Men petèt ke m pa janm pale l, paske m se yon nèg ki trè diskrè, m se yon moun ki pa bat kò m, lè m pa konprann yon bagay, m pa avantire m. So, m chèche konprann li, epi la m kòmanse ekri. So kounye a, ban m di nou yon bagay, mesye. An nou klè sou li. Nou vle peyi a chanje? Ban m 25 an. An n kòmanse l pa yon revolisyon kiltirèl. M ap montre nou nan 25 an, mesye, nou pa rekonèt Ayiti e tout moun ap fyè ke yo Ayisyen. Sendomeng te siyen yon pak ki rele La Voluntad de la Nación, mesye. Nèg yo te gen yon plan 25 an. Nèg yo rive sou 15 an, yo pa menm bezwen revize l, menm plan an kontinye. Regardez la République Dominicaine, regardez les résultats. Non mesye, li klè, m ap bay konsèy sa a kèlkeswa moun la k ap tande ki politikman vle fè yon bagay pou peyi a, vle pote yon chanjman. Ann kòmanse l pa yon revolisyon kiltirèl. Lè m di kiltirèl, se pa mizik non m di. Lè m di yon revolisyon kiltirèl, e pa yon revolisyon atravè lamizik non l ye. Se pa yon mizik, se pa yon revolisyon atravè ladans non l ye. Paske depi yo di kilti, nou konprann se mizik li ye. E poutan chak sektè gen kilti ladan tou. Menm la politik gen la culture de la politique. Jisteman. That's it, that's it. Lachin fè l. Ki kote Lachin ye jodi a? Bon mesye nou ka fè l, nou ka fè l, nou ka pase pa la kilti, nou ka fè yon revolisyon kiltirèl anndan peyi a, nou chanje l. E revolisyon kiltirèl la vle di kisa? Kisa k yon Ayisyen? Ki relijyon l? Kisa w vle fò, kijan w vle ou dwe fòme yon Ayisyen? Ki lekòl l ale? Gon pakèt bagay pou nou retire e de ti detay ki trè enpòtan nan viv ansanm. Mesye, pa ka gen plizyè inifòm lekòl pou timoun ap dekante ke m lekòl tèl kote ou menm ou lekòl tèl kote paske sa li kreye diferans sosyal. Li kite diferans ran sosyal, m pa t sou menm ban lekòl avè w, m pa t aprann menm bagay avè w, se nan lise w ye, se nan kolèj m te ye. Tout moun menm inifòm. Tout moun sipoze aprann menm bagay. Tout moun dwe aliyen menm nan, nan menm kantin nan. Du plus petit au plus grand, n ap deja wè yon pakèt chanjman nan sa. Relijyon, ki relijyon Ayisyen dwe ye? Enpoze l. Fèmen sa k gen pou fèmen, refòme sa k gen pou refòme, rekanpe peyi a nèt. Bay mikwo volim. Mentnan, nan revolisyon kiltirèl la, ou pral di kijan yon Ayisyen dwe abiye. Kounye a w pral devlope kouti ki pral retounen nan peyi ankò. Pral gen konkou kounye a kiyès ki pi gwo dizaynè. W ap bloke pèpè a kounye a epi se gade w ap gade ou wè kounye a li p ap fèt se yon fòm yon machin a koud granmè w te genyen ki t ap koud pantalon. Kounye a w pral wè gen de pwojè k ap fèt, de pwojè bankè ou met kòb pou sa. Se sa nou bezwen, se sa k yon revolisyon kiltirèl.